Bonjou, bonswa tout moun. E zanmi nou sou YouTube, Facebook, e jodi an se yon plèzi pou nou pote nouvote sa pou ou nan kad prevansyon kont maladi kowonaviris la. Sa vle di, non pa mwen se Dorlean Charles Benson, mwen gen avèk mwen la a. Alfred Yvely. Mwen gen avèk mwen. Felix Lovely. Nou felisite staff teknik NSP Ayiti an k ap fè yon bon travay ki rann videyo sa posib pou nou kapab gade l. E pa bliye ke tout sa n ap fè, nou dwe respekte prensip. Leta ayisyen di nou, nou dwe respekte prensip 1 mèt 50 lan. Kòm n ap gade la, n ap swiv li, nou wè 1 mèt 50 lan respekte. E m ap ankouraje nou tout, toujou lave men nou nan tout sa ke n ap fè. Prekosyon an se trè, trè enpòtan pou nou tout li ye. Dakò? E tousuit nou pral antre nan liy pou n al montre fè pratik kòman pou nou lave men an. Paske nou tout moun ap di lave men avèk dlo ak savon, men gon prensip a respekte. Se sa k fè, jodi an, nou pran tout tan nou ak plezi nou tou pou n kapab montre nou kòman nou dwe lave men nou byen. Nou konseye chak grenn moun k ap gade videyo sa a. Gade l jiska lafen. Touswit, nou pral pase nan kad pratik e pa bliye ke tout moun, gen anpil moun k ap di e kowonaviris lan se yon, kòmsi yon politik e yo pa bay sa enpòtans. Men nou menm Ayisyen, m ap di nou sa trè klè, nou sipoze fè prevansyon dabò. Prevansyon se pa pou gouvènman n ap fè l, nou p ap fè l pou mwen, nou p ap fè l pou lòt moun, n ap fè l pou pwòp tèt pa nou, pou fanmi nou, madanm nou, pitit nou. Dayè, kovid 19 lan, se yon maladi ki vrèman frajil, si n t ap pran le ka kolera, ki valè ravaj li fè Ayiti, e li pi frajil ke kolera. Se trè enpòtan pou nou aplike prensip yo, swiv e gade tout prensip yo. Mèsi. E nou pral antre nan kad rezolisyon klò a, pou nou montre nou kòman pou nou prepare klò a e lakay nou. Ok, touswit, e n ap swiv avèk mwen. Kote m gen yon sachè klò nan men m. Ok. M gen yon ti kiyè nan men m. Epi m gen yon galon dlo. Ok. Touswit, nou pral gade. W ap bezwen 5 ti kiyè klò konsa. Ok. Ou met nan galon. Swiv avèk mwen byen. Sa fè 5 kiyè. Aprè sa, w ap bouche sa, w ap mare li. Ok. Aprè, w ap swiv byen, w ap bouche galon an, epi w ap sekwe galon. Lè w fin byen sekwe galon an, klò a fin fonn ladan l, byen fonn, ok. Ou fonn li pou l byen fonn. Wi, pa bliye galon klò sa, pa mete l nenpòt kote pou timoun jwenn li pou yo jwe ladan l, paske li danje anpil. E tout Ayisyen tou, nou ankouraje tout Ayisyen, tout moun an jeneral, sipoze gen yon galon klò lakay li konsa. Pa bliye, galon klò sa se pa pran ou pral pran l pou lave men w avèk li, ni pou al mete l nan, pou al mete l nan fri, oswa w ap lave kò w ni pran l met ladan l. Se rezolisyon an li ye, epi ou pral jwenn li. Nou pral montre w kòman pou w sèvi avèk galon klò sa, avèk bokit ou wè ki avèk wobinè sa. Nou pral montre w kòman pou fè rezolisyon an pou moun k ap lave men. Dakò? Touswit nou pral pase nan aksyon. Nou konseye chak grenn moun k ap gade videyo sa a. Gade l jiska lafen. Ok. Avan nou fè rezolisyon klò a nan bokit lan, nou sipoze sekwe galon an dabò. Ok. N ap bezwen 5 bouchon galon sa plen klò. Sa fè 1. Sa fè 2. Sa fè 3. Sa fè 4. Sa fè 5. Pa bliye bokit sa ki gen robinè ladann nan, se pou n lave men, rezolisyon sa ye. Sa a fò n toujou bouche l, pa kite l debouche. Ok? Toujou bouche l toujou. Si yon moun ap itilize, l ap itilize l la. Ok? Wi, pa bliye, e galon klò sa nou wè a, sa vle di yon galon dlo w ap bezwen 5 kiyè klò angrè pou met ladann. Lè w fin mete l li, w ap sekwe l byen sekwe, pa bliye, pou l likid. Aprè sa, bokit sa a, nou wè ki avèk robinè a, w ap bezwen 5 bouchon sa a, ok, pou mete nan bokit la. Lè rezolisyon an fin fèt, avan w lave men w avèk li, w ap tann 10 a 15 minit dabò pou l pase, avan ke, ou konprann, menm jan tou, lè w ap fè yon ji, ou sipoze bwase li, e pou l kapab fè melanj lan, ebyen menm jan tou, lè w fin vide dlo klò a ladan l, ou sipoze kite l fè yon ti tan, oudimwens sekwe bokit la, lè w fin bouche bokit la, sekwe li, ou konprann, pou l pran yon ti tan, avan menm w al itilize l pou lave men. Dakò? E n ap pase tousuit avèk pratik lan pou n kapab montre w kòman pou lave men w byen pwòp. Nou konseye chak grenn moun k ap gade videyo sa a. Gade l jiska lafen. Ok, nou pral swiv. Gade eta men w dabò, si w gen bijou, retire yo. Pou ki rezon mete yo nan pòch ou? Paske yo kapab kenbe viris lan. Ok? Li pral mouye men l jisko koud. Apre, l ap pran savon an. Ok? Byen savonnen men w. Toujou kite dlo ap vide. Ok, lè w fin savonnen men w, depoze savon an. Ok? Swiv byen kòman l ap fè l. Byen swiv. Ok? E gade anba zong li. E zong ou pa kite l long pou nou silvouplè. Paske anba zong li kapab toujou kenbe viris lan. Medam ki renmen kite zong nou long yo, evite kite zong nou long. Ok? Byen foubi l. E byen gade. Ok? Byen swiv. Ok? Kounya l pral rense men. Ok? Byen swiv kòman l ap rense men. Ok, lè w fin rense men w, evite pou pa manyen wobinè a avèk men w konsa. Avan w fèmen l, w ap vide dlo sou li avan. Ok? Sa va. Lè w fin rense men w, pa bliye pou pa al manyen lòt bagay, pa al siye men w. Sekwe men w alè lib, ok? Sekwe men w. Ou sekwe l. Ok? Sa va. Nou konseye chak grenn moun k ap gade videyo sa a. Gade l jiska lafen. Bon, jis n ap fè yon ti pale de gan ak kach nen. Daprè doktè nou yo, yo di nou ke nou pa dwe itilize kach nen an san ke nou pa malad. Nou wè gen yon pakèt moun ki pran malen plezi k ap itilize yon kach nen nan nen yo pandan tout yon jounen. Kach nen an, li kapab petèt ou ranmase anpil bakteri ki pral pèmèt ke ou malad, apa de kowona ke ou genyen, ou pral gen yon pakèt lòt maladi. Sitou moun k ap vann chabon yo, chofè taksi yo, moun k ap mache nan tout ri yo, gen anpil pousyè, kach nen an pral kenbe anpil pousyè nan nen w, ki pral pèmèt ou malad pi devan. Daprè medsen yo, yo di ke ou kapab mete kach nen an se lè ke ou santi ou enfekte pa viris lan. Lè sa, pou evite pataje viris lan nan lè la, ou oblije mete yon kach nen pou yo mennen w kote y ap mennen w nan. Gan an, mezanmi, lè n itilize l, nou gen tandans manyen tout bagay avèk gan an nan men nou, piske nou konnen nou gen gan. Men pa bliye, nou pa dwe antre lakay nou avèk gan an ni kach nen an lè nou fin itilize l nan lari. E m di nou kach nen an li trè danje pou n pa itilize l nenpòt kòman. Paske moun yo pran malen plezi, tout moun a kach nen. Waw, pwoblèm. Nou melanje bagay yo mezanmi. Pran tan nou, pran san nou pou nou pa pote viris lan anndan lakay nou ankò san nou pa atann. Mèsi. Nou vin prezante w fwi yo, kòman pou nou itilize yo avèk bòk yo. Lè nou achte yo nan mache oubyen nou fè yo lakay nou, toujou evite pou nou pa retire bòk yo san ke nou poko lave yo. Pa egzanp sa, li pa gen bòk. Li fasil pou yon mikwòb rantre ladan l. Men sa a, li p ap fasil. Avan nou itilize yo swa pou nou manje oubyen pou nou met nan frizè oubyen nan frijidè, men sa pou nou fè. Menm jan nou fè l pou fig la, n ap fè l pou tout fwi n ap gen pou nou itilize yo. Se menm jan pou legim yo. Lè n ap gen pou nou itilize legim yo, n ap toujou itilize dlo klowòks la. Wi, e jiska prezan nou te moutre kòman pou lave men w, rezolisyon klò a, pou lave men w, kòman pou tout fwi yo lave, kòman pou itilize kach nen avèk gan. La tousuit nou pral pase nan bwason yo pou nou diw egzakteman men kijan pou ou kapab konpòte kòw lòske w al achte yon bwason. Bwason an li pase tout chemen poul rive lakay ou ok. Ou gen dwa fè tout prevansyon yo men akòz de yon bwason li koz ou kontamine. Sa vle di egzakteman avan menm nap pale nap di nap bay egzanp sa pou moun kap achte bwason yo kap revann yo a, ti machann yo. Avan nou metel nan frizè nou gen yon travay byen espesifik poun fè. Ok Nap nou ka toujou itilize yon dlo klò chak grenn bwason nou pran avan nou metel nan frizè a poul glase nou pase yon twal klò yon twal klò nap pran egzanp la nou gen yon twal klò la pase twal klò a sou li ok ou klin li dabò avèk yon twal klò avan menm ke ou depozel nan frizè a e menm lakay ou tou ou kapab fèl lè ou fin achtel avan ou debouchel ou bwèl ou pran twal klò. Ok Ok ou clean li avan w debouche l pou w bwè. De mèm pou sa. Paske gen moun ki renmen bwè sa souvan. Ok Ok ou clean li avan w debouche l ou clean li. Lè w fin clean li kounye la a ou kapab debouche l e ak sa w pral debouche l la fò w si e sèten li clean tou li menm. Ok avan w bwè paske sa yo frajil anpil. E nap di nou tou e evite evite kòmsi mete men w nan zye w, pase men w nan nen w, bouch ou, zòrèy ou. Lè w ap estène ou di mwens w ap touse, toujou itilize kout bwa. Ok? Gen moun ki pran pretèks lè l wè yon zanmi l, yon kamarad li pou l salye l li fè l sa. Imajine w fin touse la, ok? Ou pral bay moun nan kout a ba ou pa konn kote, ou pa konn ki valè krache ke ou voye nan kout sa la, epi ou al bay moun nan li, ou li kab kontamine. Meyè prensip la pou aplike l, se pa bay moun lamen ditou, pa kole ak moun, respekte 1 mèt 50 la. Ok? Se yon bagay k ap bon pou nou tout. Pa di l se li kowona se, kowonaviris la se yon bagay ke moun ap di, li pa reyalite. Peyi ki pi sofistike nan mond lan, li pran l. E n ap gen de, moun yo gen de gran lopital, de gran gran bagay, nou nou pa gen anyen ditou. Sèlman sa pou nou fè, se pridan epi pran prekosyon, fè prevansyon yo byen. E m ap swete ke nou tout li videyo sa yo byen pou nou kapab swiv yo alalèt. N ap wè ti boutèy sa, li trè enpòtan pou moun ki gen machin, moto. Ok? Ou pa gen kòb pou achte yon ti sanitizer, ou konprann, pou itilize. Men sa, ou kapab pran yon ti dlo klò, ou kapab mete ladan li. Tout kote ou prale, ou flite l nan men w. Tout sa w fin fè, ou flite l nan men w, ou pase l. E moun ki gen machin yo tou, ou kapab toujou itilize yon ti mouchwa, ou flite l ladan li, avan w manyen pòt machin nan, ou konprann, ou siye pòt machin nan avè l, volan machin nan, ou konprann, tout kote w ap manyen nan machin nan, ou itilize l. Sa vle di, pou enpeche kòmsi mikwòb la pwopaje e pou l pa etenn ou. Ok? Toujou fè sa, swiv sa nou, swiv tout prensip nou ba ou yo, epi l ap yon benefis pou nou. Pa di n ap fè l pou pèsòn moun, l ap fè l pou pwòp tèt nou, pou n sove lavi nou. Se trè enpòtan e n ap felisite tout staff teknik NSP Haiti an ki la avèk nou, ki rann videyo sa posib pou l rive sou nou. Silvouplè, li tout prensip yo, kèlkeswa moun ki gen fanmi w andeyò, wè videyo a, gade l lè w moute lakay manmi w, papi w, moutre l kòman, ankouraje l pou l respekte prensip yo, epi konsa n ap arive genyen batay la. N ap pwofite okazyon sa pou nou remèsye Pastè Bricy Delma ki se sponsò ofisyèl pwodiksyon sa. Se li menm ki rann videyo sa posib jodi an. E n ap tou ankouraje tout jèn ki gen kapasite, ki gen volonte, ki gen konesans de sansibilizasyon de sansibilizasyon sa a, li kapab pataje enfòmasyon an. Pa kenbe l pou tèt ou. Si ou genyen l, fè menm jan avè nou, pataje yon ti memo avèk zanmi nou, avèk frè nou yo, kòlèg nou yo, konpatriyòt nou yo, pou n arive genyen batay la. Dakò, mèsi tout moun. Mèsi zanmi nou sou Facebook, YouTube yo. Mèsi tout moun Tigwav, moun Ayiti. Mèsi bokou.